M potko konnen kòman lapolis la fonksyone, paske se ti jèn mwen ye, m te fèk sòti. Chèf la li menm, chak jou m vin travay, yo montre m y ap ban m privilèj, chèf la konn rete lakay li, li rele chèf de pòs mwen, li di, fè polisyè la al dòmi. Mwen menm, m konn rive lakay mwen, m ap di, bon, se te lè m al fè de nwi alò. M konn rive lakay mwen, m ap di, bon, kòman, mwen menm m pa wè se nay m al fè, paske lè m rive, yo toujou kite m dòmi. Donk, bagay mwen, m te konn se te konsa travay la te fèt. Poutan, se te privilèj chèf la t ap ban mwen, li gon kote l vle rive. Donk, lè chèf la vin gade, li wè tout sa l fè, tout jan l fè, ban m privilèj, montre m l ap sesi, l ap sela, l wè sa l vle fè a, l p ap ka fè l, mizè m kòmanse depi se jou la, mizè m kòmanse. Gon lè li rele m, m chita sou m chita, m chita sou chèz. Mizè w kòmanse pou yon ti chich adan, pou yon ti chich ou fè. Mizè m kòmanse. Mizè m kòmanse. Ok. Kounya la li rele m, li di m konsa, men gon polisye ki se pwomosyon m, ki di m Ludmy, nèg yo ap make w, se paske ou pa vle ba yo sa yo bezwen an. Kounya la, m di bon. Sa yo bezwen, ou pa vle ba yo sa yo pa genyen. Wi, sa yo pa genyen. Ok, dakò. Pou melanje ak sa w genyen. Wi, mwen di si se te pou sa, yo fèk kare make m paske mwen menm mari m se polisye, se de seri de bagay ke mwen m p ap fè. Kounye a gon lè, chèf la di m konsa, chèf la di polisye a konsa, tout ouvè m ap ouvè kò m nan e paske yo poko jennen m. Kou yo jennen m, sa yo bezwen an m ap fè l. M di bon ke yo jennen m pou m wè sa yo bezwen an si m ap fè l. Epi depi lè sa a, m rele, gon lè m rele, m kò m pa byen, m pa ka vin travay, m rele m di m pa ka travay, aprè sa chèf la rele, chèf la di kòman w fè pa vin travay, kisa w ye pou w pa vin travay, li site non polisyè la, li di se entèl wi ki gen dwa fè sa l vle nan komisarya a. Donk mwen menm, mwen di, ou ta, chèf la ou ta di m kisa entèl fè pou l fè sa l vle, mwen menm pou m ta konn sa pou m ta fè tou, paske se yon polisyè mwen ye, Si kò m pa bon, m rele chèf de pòs mwen, mwen di m p ap ka vini. Donk, si se konsa w di, ou ta di m kisa lòt polisyè la fè pou l fè sa l vle nan komisarya a ke ki fè mwen menm m pa ka fè l tou. Donk, mwen menm mwen la, dènyèman, fwaye m manke kraze nan lapolis la akoz de gwo chèf. Gwo chèf ki mache site non m. Tout kote nan lapolis la di ke sesi se lòt bò paske chèf sa yo, yo menm depi w pa kouche avè yo, tout privilèj ki genyen se pou moun ki aksepte yo fè yo sa yo vle, yo, yo, lè ou gen dwa nan pwen fik la yo vin chèche w. Si m byen konprann polisyè, malgre yo mande w ou pa bay, yo wè w pa bay, yo avili w pou mari w ka kite w. Yo avili m, yo avili m, men mwen menm entèlijaman ke mwen menm depi lè m konnen m nan lapolis, a no jou, mwen m pa gen oken gwo chèf nan lapolis la ka di ke li konn ni fè m dis ni fè m dat. Paske mwen menm, yo konn voye m al fè patwouy pedès Bòbse de 7 è di swa a minui. On 12 nan men m, m ap moute nan tout jiridiksyon an. Donk yo pa ka voye m pou kò m. M oblije gen. Donk ou menm e travay polisyè ou vin fè, ou pa vin vann siwo, ou pa nan bay goute. Egzakteman. Se travay mwen vin travay. Bon, lòt polisye yo konn di Ludmy, se ou menm ki mete nou nan mizè sa a wi, bagay sa nèg yo mande w la ba yo l. Yeah. Yo konn di ba yo l, paske se mwen k ap fè yo fè patwouy pedès. Yo di ba, lage. Se mwen k ap fè yo fè l. Yo konn di m ba yo l pou yo ka kite yo an repo. M di yo men se yon djòb nou vin fè, se travay nou vin travay, se pa sa k pa nan djòb la yo di nou fè. M konn rantre nan baz a minui, sot nan pedès, la menm chèf la di konsa, e kite yon gason nan patwouy, voye m nan patwouy mwen menm. Ah bon? Donk m pa gon ti repo ditou, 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 tèlman y ap voye m agoch, voye m adwat. Men jiskaprezan, Bondye fè m rete avèk latèt wot devan yo. Donk, nan lapolis lan, lè nou yon jèn polisye ap byen mennen, y ap pwoteje li, se pa konsa konsa, bagay la pa senp. Padon? Sa vle di, lè nou yon jèn polisye ap pran grad, ap pran pwomosyon nan lapolis la, se pa konsa konsa bagay yo fèt, bagay yo pa senp. Se pa konsa, fò w gen ti zanmi. Fò w aksepte a tout kondisyon ke yo ba ou. E mwen menm, m jire sou lavi m, m ap kite lapolis la avèk latèt haute. Se sa, se sa. E jèn ti gason, m wè gon bèl, bèl, bèl ti gason k ap plede pran pwomosyon, ap mache bouda pwenti nan lapolis la. Gen dezòd tèt chaje sa yo tou, deblozay sa yo, okouran de yo? Bon, m pa okouran de dezòd sa yo, men ap toujou genyen yo. Genyen yo. Paske se yon lapolis kowonpi nou ye. Se sa. Ba yo grav. Ou gen fanm nan fanm ou. Bòn jounen. Erezman mari w kwè nan ou. Mari w konn sa l gen nan men l. Gras a Dye, depi lè m sot an, depi lè m sot an pwovens M vin Pòtoprens tou egare, m jwenn a mari m, s on sèl mari a m genyen, s on sèl mari a m pase, se yon pòt moun ta di 10 000 bagay de mwen, mari m kwè nan mwen e m kwè nan tèt mwen. M ap kite lapolis la avèk tèt dwat. Ok. Ou pa yon machann bay, ou pa yon machann siwo, ou pa machann kenèp, ou pa gen anyen w ap bay moun goute pou pran pwomosyon. Jiskaske m antre anba tè a. Ou fin pale wi. Bòn joune polisyè. Dakò. Bon. Nou oblije. Ba yo ga wi. Sa ton polisye ap rele wi. E ja. Sivil nan prizon enjisteman. Paske moun ki fè a bagay yo, tout moun kòmanse konprann dosye a, jan m t ap di li, hein, tout moun kòmanse konprann dosye a, e yo kòmanse arete moun, moun yo arete yo, yo pale, m poko janm tande youn site non jan lagè sivil. Ok, e mentnan, sa k vin pase la? Enben, sa k vin pase, e moun ki te fè bagay yo, yo fè arete mesye sa yo. Dizan ke men moun ki tiye prezidan Jovenel. Finalman, ou wè nèg yo, ou wè tout se manti, se te blòf. Ok? Donk gen moun yo pa arete toujou. Alò, Paske m ap fè w konprann yon bagay byen. Gen yon kesyon pou nou tout poze tèt nou. Ki moun ki te otorize Kolonbyen sa yo foule sòl nasyonal la? Donk, fòk te gen yon premye minis, fòk te gen yon minis jistis, fòk te gen yon minis enteryè, fòk te genyen imigrasyon. Ki moun ki otorize yo e moun sa yo yo te vini a sèt fen? Paske mwen menm, ou lè mwen kontre moun sa yo nan palè nasyonal avèk zam nan men yo, m rele Cyril. Mwen di Cyril, kot moun sa yo soti? Li di men mesye se Joel la konsa m wè l tou wi avèk tout zam yo nan men yo, di nèg yo pa gen dwa gen zam nan men yo anndan lakou palè a. Enben, mesye Civil pa te iresponsab, li te, bon, ou pa ka chèf chèf sekirite prezidansyèl. Non, li pa iresponsab. Enben, non, kiyès ki. Ekoute, ekoute, an matyè de sekirite nan palè, premye moun nan se le prezidan. Si prezidan aksepte yo vini, lagè sivil pa gen anyen ka di. Wi, imedyatman ke prezidan an pwononse l, imedyatman prezidan an pwononse l, Se prezidan an otorize yo vini, men prezidan pa t konn moun yo te vin touye l. Wi, wi. Prezidan an pa li ki ka fè sekirite l non. Donk, mwen menm mwen di ke klèman, klèman mwen mande pou yo libere moun sa yo, e lagè sivil sitou, sitou, paske m panse ke yo pa responsab anyen ditou. Yo mèt lage Kolonbyen yo tou? M pa konn afè Kolonbyen mwen menm. Alò, m pa priye pou Kolonbyen yo ki te nan peyi a avèk zam nan men yo pou m mande m lage yo. Kòman yo lage yo a? Men Mèt Jòj. Yo ka lage Dimitri Herard tou. Wi. Wi. Mèt Jòj, e nan ka, Mèt Jòj, nan ka e yon moun, pa egzanp, ki nan prizon, yo, e li se yon prezime koupab, e. Prezime inosan tou. Prezime, ok, prezime inosan. Jounen jodi a la, e dosye a an sispan tankou w di, e kisa lalwa prevwa? Èske se jij, èske se pakè ki kapab e libere oubyen se dwayen an k ap pwononse, oubyen kisa k ka fèt egzakteman nan kad yon dosye parèy? Ok. Depi avan yo mennen lagè sivil nan pa devan jiridiksyon an, mwen fè yon aksyon an habeas corpus, au terme des articles 26, 26 1, 26 2 de la Constitution. Dwayen an pè, paske li tande se afè moun ki mouri, bagay sa yo, prezidan, li pa lage nèg yo. Paske Konstitisyon an di w depi w kenbe moun nan plis de 48 è ou pa prezante l devan jij li, se pou w lage l. Men, lè w lage l la, se sur la forme. Le fond reste, n'est-ce pas, pendant. Ki kapab, moun nan kapab toujou prezante devan jij la. Menm jan polisye yo lage dènyèman la, jij la lage a la, polisye sa yo toujou rete la ap tann lajistis. Bon, yo nenpòt ki lè. Men m pa konn sou ki fòm, wi, egzakteman. Men m pa konn sou ki fòm li lage yo, li menm. Bon. Alò, nan kad yon pwosesis, alò. Bon, m pa panse ke, m pa panse ke se yon, se voye l voye moun yo ale definitivman, m pa konn ki jan panse sa. Non, se pa definitivman. Se pwovizwa. Se yon sèl dosye. Se pwovizwa. Se pwovizwa. Mwen menm la, m te mande m tou, poukisa l pa t pwofite libere de moun ki pa gen twòp sispisyon sou do yo tou, anndan dosye a. Non, men pa gen Bon, mwen te pale avè l sou sa, l ap di bon, men yo, e pa ou k ap konnen, se pa mwen k ap konnen. De sesi, de sela. Mwen menm, bon, m te yon ti jan pa kontan. Reyèlman, m te yon ti jan pa kontan. Paske, se kòmsi m santi gon bagay, gon dife k ap brile anba, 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 anba. Mwen fè apèl. Mwen fè apèl de òdonans jij la. Bon, jij kou dapèl yo pè tou, yo pa pwononse, yo fè dlo nan lè a la. Yo pa pwononse yo pou yo lage nèg la. Se kòmsi m ta di w moun yo pa li konstitisyon an. Paske lè yo lage l la, li pa lage definitivman. Lè l al lakay li, yo bezwen li, li vini. Men pou ki moun nan rete nan, epi apre, se apre konbyen tan, w ap di bon moun nan pa koupab, sesi, sela, yo lage l. Epi si wi se trè grav prejidis. Genyen la, ke gen moun nan kad dosye a ki gen avi de rechèch dèyè yo la, y ap chache yo pa ka jwenn yo. Sa vle di, yo gen dwa gen krent ke si yo lage yo, yo pa pral jwenn yo ankò. Non men, ekoute, sivil li menm pa gen anyen pou l wè a dosye sa ditou. Sivil pa Bondye, li pa ka konn sa k nan tèt moun. Gen moun k ap di wi, yo te dwe konnen. Kòman pou l konnen si l pa nan konplo a?